Gotchel Bernard, nouvèl la tonbe depi maten e depi atik New York Times la li tonbe, li di ke gen anpil Ayisyen ke yo koumanse depòte, e yo koumanse arete pou depòtasyon. E èske moun Miami, Ayisyen k nan Miami, yo ka enkyete? Bon, efektivman, nan Central Florida, gen 28 moun yo te arete. Nan 28 yo, yo jwenn omwen 5 Ayisyen. Men nan 5 Ayisyen yo jwenn nan, gen 2 ki te vin nan pwogram Biden nan. Men il faut dire que 2 moun ki rantre nan pwogram Biden nan, se 2 moun ki te deja fè gwo zak. Tankou yo gen felony. Felony isi, se sa k rele krim. Donk, depi w tonbe nan modèl de sa yo epi yo kenbe w, donk yo pran moun sa yo pou yo kapab depòte yo. Paske kesyon depòtasyon an, li pa yon jwèt. Dayè, se ke pou moun konprann, se sou baz sa a menm moun yo vote Donald Trump. Donald Trump genyen eleksyon an ni nan vòt popilè, ni nan kolèj elektoral la. Donk li te di nan pwojè MAGA, Magna li genyen an 2020, 2025, li te anonse l pral fè sa. Se pa kòmsi la yon sipriz. Efektivman, li mete tout aparèy leta an branl, kote li bay pouvwa, plen pouvwa ansanm avèk moun, polisye ice yo, ki ka antre nan travay, nan lekòl, nan legliz, pou yo pran moun yo. E sesi, e menm nan New Jersey, e yè swa, genyen yon militè nwa ameriken, paske misye nwa, yo gade l sou aparans, yo pran misye, yo manke depòte misye, ò, misye se yon sitizen ameriken, e se yon militè ameriken li ye, se paske li gentan idantifye l. Sa vle di se yon bagay ki ap fèt avèk, c'est du jamais vu nan tout istwa Etazini, c'est du jamais vu, menm an, se kòmsi m ta di w à la manière de la République dominicaine. Donk se yon pwojè ki vrèman mi, ki vrèman an branl, e yè swa, gen yon machin ice ki pase nan 79, 79 se kote Little Haiti ye an, nan zòn baz moun ki konnen North Miami, baz kote e Gary Mazaka gen dray li an, se la anpil Ayisyen toujou ye, Gary Mazaka, ansyen foutbolè e nan seleksyon ayisyèn de foutbòl tankou Wilfried Montilas, Gabriel Michel, se yon baz, men mwen menm, m toujou fè yon pase chak wikenn al salye nèg yo paske w ap jwenn pifò Ayisyen yo la. La m te rankontre tou Babas, m te rankontre dènyèman Campbell ki se de militan politik. Ebyen yè swa lè nèg yo pase, tout moun pete kouri. Donk se pa yon jwèt bagay la, se yon pwojè reyèl e nou vle ke pou frè n ak sè nou yo pran anpil prekosyon. Alò, jodi an, gen anpil travay, nou konnen gen anpil Ayisyen ki te vin nan pwogram Biden nan ki ap travay nan tankou yon kote tankou Amazon, Walmart oubyen Home Depot. Moun sa yo, jounen jodi a, yo di m ke Amazon gen anpil kote ki blanch, Ayisyen pa ale ditou. Bon, se sa, genyen deja anpil moun ki ap travay nan Amazon, Walmart, antrepriz sa yo, e se de moun ki p ap travay, anpil ladan yo, se de moun ki, se yon mendèv a bon mache, pa egzanp. Pa egzanp, nou konnen gen anpil sektè daktivite Ozetazini, menm Black American Junkie an pa travay ladan yo ankò, tankou kesyon travay nan konstriksyon, nan jaden, nan otèl, fè housekeeping, fè dishwasher, etc. Menm Black American Junkie an pa travay ladan yo. Se imigran ki vin chèche lavi, donk se yo menm ki travay nan sektè sa yo pou yo kapab peye bil yo. Donk, il arrive que pifò moun k ap travay nan Amazon yo, w ap wè se de panyòl, Spanish, avèk Ayisyen, donk k ap travay ladan yo. E anpil nan moun sa yo, yo vini efektivman nan pwogram Biden nan. Pa rapò avèk desizyon sa a ke CNN pale de li, ke Donald Trump sanse pral sòti yon dekrè kote l mete an koz moun ki vini nan benefisyè pwogram Biden yo ki anviwon 1 milyon, men pou nou menm Ayisyen terès nou gen anviwon 211 mil Ayisyen ki rantre nan pwogram Biden nan. Ebyen misye pral sòti yon dekrè pou yo pou l kapab di moun ki vin nan pwogram Biden yo, pou yo mete yo sou lis depòtasyon. Ou konnen pwogram Biden nan Li te jisteman vle ke depi yon moun gen 2 zan, ou gen 2 zan, sa vle di ke pèp tan pou te fè la a, li pase. Ebyen, ni moun ki deja gen 2 zan, ni moun ki poko menm gen 2 zan, ebyen, gen yon moun sa yo pral sou lis pou yo kapab depòte yo nenpòt kote yo jwenn. Ki vin fè ke gen yon panik, gen yon panik. Piske moun nan konnen li te nan pwogram Biden nan, li poko gen 2 zan, li te kapab kale kò l. Se sa k fè nou di Perès nan sans sa a, nou mande moun yo, tout moun ki vin nan pwogram Biden yo, ki kalifye pou TPS, paske nan TPS prezidan Biden te bay lan, gen yon gwoup moun ki te vin nan pwogram nan, donk ki kalifye pou TPS lan. Fòk moun sa yo al fè aplikasyon TPS lan, paske omwen aplikasyon TPS sa pèmèt yo rete bò isi a jiska fevriye 2026. paske aplikasyon moun ki fè TPS yo, jiska 2 fevriye 2026, Donald Trump pap kapab manyen yo paske se yon executive order, il va falloir ke l tann jiska fevriye 2026 pou l manyen moun TPS yo. Donk se sa fè ou wè gen tout panik sa yo ant moun k ap travay Walmart, moun k ap travay nan Amazon, moun ki vin nan pwogram Biden, gen anpil panik, gen anpil paran tou ki pa vle voye pitit yo lekòl deja. Donk se yon gwo psikoz de pè ki genyen la Ozetazini, se yon gwo kouri, kon di moun yo, se yon dyare ki genyen la, tout moun kè biskèt yo sou bagay. Se sa fè yo mande pou moun yo mache a pyès yo. Yo mande pou moun yo mache a pyès imigrasyon yo nan men yo. Mwen menm m ap ba w, madanm mwen t ap sòti talè a, mwen fè l fè foto paspò ameriken l sou telefòn li. Pou l pa viktim, pou si yo ta kanpe l, pou omwen l gentan montre ke l genyen yon paspò ameriken, pou jisteman, pou yo pa gentan boure l nan machin, ou pa janm konn sa k ka rive. Donk se nan reyalite sa a nou ye jodi an. Alò, ban m di w, Gotchen Bernard, èske si yon moun ke ou te vin nan pwogram Biden nan, ou marye avèk yon moun ki rezide, oubyen yon moun ki citizen, èske estati moun sa ap chanje, yo p ap kapab depòte l? Trè byen. Gen yon bagay ki rele ajisteman de stati. Pa egzanp, si yon moun vin nan pwogram Biden nan, li gentan marye avèk yon moun ki citizen. Sa vle di li gentan fè yon ajisteman stati. Se sa k fè, lè ke moun sa a li fin fè maryaj, lè l ap fè aplikasyon an, fò l fè yon bagay ki rele ajisteman stati k ap koute anviwon 1400 konbyen dola, epi fò l voye pakej la ale a tout egzamen medikal, yon pakej total pou ka montre ke li chanje estati l. Otomatikman l fè sa, kounye a gen yon pwosès ki an branl. Mentnan fòk li mache a dokiman sa a ki montre ke li fè yon ajisteman estati pou si ICE ta kenbe l nan lari pou l ka prezante dokiman sa yo. Paske la li pa gen pwoblèm, ou gentan ajiste estati w, donk sa vle di ke ou gentan chanje estati pa rapò avèk ou menm ki te vin nan pwogram Humanitarian Parole lan, donk sa vle di sa pa yon pwoblèm, men fò moun nan konprann ke fòk li mache avèk dokiman, swa l fè kopi dokiman yo met nan valiz li, oubyen l fè foto yo sou telefòn li. Alò, ki vle di se sèlman avèk yon moun ki citizen si l marye k ap ba l yon garanti, e si l marye avèk yon moun ki rezide? Kèlkeswa e li marye avèk yon moun ki citizen, yon moun ki rezide, donk se menm pwosès la, fò l fè ajisteman stati. Sa sèlman ki gen kòm diferans, ou konnen plis moun nan citizen, dosye a ale pi rapid, paske moun nan gen yon stati ki pèmèt ke dosye l, dosye moun l ap bay rezidans lan ale pi rapid, men moun ki rezidan an tou, donk li ka, dosye an, li gen dwa pran plis tan ke moun ki citizen nan. Men, se fè l, paske toutan ou fè l, ou fè ajisteman stati an, ou genyen plis chans ou mete de pye w nan tè a pou w kapab pwoteje tèt ou. Ok, alò si yon moun ou rezide, ou marye avèk yon moun, pandan maryaj la, ou vin citizen, otomatikman li vin ankò pi fasil pou moun nan, se sa? Otomatikman, se sa l ye. Ok. Alò, jodi an, youn nan bagay nou ka di moun yo, Gotchen Bernard, moun, gen anpil moun k ap afole ki vrèman pa konn kisa pou yo fè, men mwen, mwen m di yo isi an, yn fwa w pa nan krim, yn fwa ke ou se yon moun ki pa bat kò, ki ret pezibleman, E ou pa bezwen kraze kò pou ap pede kouri. Paske Etazini, premye moman yo toujou konsa. E epi apre sa ou pral wè gon kalmi. Men se sa, ou kòrèk, e nou menm nou mande moun yo ke depi ou pa yon moun ki nan felony, ou pa nan bagay domestic violence, child abuse, sa vle di ou pa bat timoun, ou pa bat fanm, ou pa nan goumen, ou pa fè krim, ou pa kondwi san lisans, san asirans, donk ou pa nan bagay sa yo, kounye a ou gen yon grenn bagay pou fè, pandan vag depòtasyon an ap fèt la, ou gen pou met kò w on kote. Ou met pou bouda w on kote kon di moun yo, pou w kapab pran prekosyon. Paske pandan vag depòtasyon ap fèt la, gen yon lè pral gen yon kalmi, sa ka dire 6 mwa, 1 an, pou w pa pami lè premyè viktim. Paske pa al kote w pa bezwen. Ayisyen renmen lè gen yon kote w kanpe nan lari nan foul, pa gen kote ki gen deblozaj, pa al nan fèt. Ou konprann sa m di w lan? Menm legliz lan, si n te ka pran legliz lan sou telefòn nou, lakay nou, l ap pi bon. Paske lè timoun ICE yo debake nan yon legliz ou pa gen papye, pastè a pa ka enpeche l arete w. Se leta k vini, yo gen yon dekrè nan men yo pou sa. Sa vle di ke fò w pran prekosyon. E ou ka sezi wè moun ICE yo ka rantre nan yon legliz, ou ka sezi wè premye moun ki kouri se pastè la k kouri, paske li pa t kòrèk, li pa t janm di w sa. Li t ap ba w blòf. Donk sa vle di ke fòk nou pran prekosyon. Otomatikman ou pa pral fè anyen, ou pa bezwen lari a. Fò w pran prekosyon, ou ret lakay ou jiskaske vag lan pase, jiskaske ou menm ou rive jere tèt ou pa rapò a sitiyasyon sa a. Ebyen, bagay la yon ti jan konplike wi, men se depite a bò kote n ap pran pou n mande l ki pwojè lwa, kisa yo pral fè. Bon, m ap pase nou, m ap pase w depite a, se depite Wallace Aristide. Depite, e ou sou Boukanté Lapawòl, pale avèk pèp la depi Ayiti. M ap di pèp la, m salye tout moun, tout oditè, tout oditris, m di nou mèsi. Gauthier t ap ban nou bèl pawòl, li gen anpil enfòmasyon, m ta swete le de moun yo ki ap tande nou, ki ret isi nan Miami, ò moun ki ret Etazini, pou yo ka konnen sa k ap pase. Se sa. Alò, depite Wallace Aristide, ankò yon fwa mèsi dèske Gauthier Bernard pèmèt ke nou pale ansanm avèk ou. Alò, depite, jan bagay la vini la a kounye a, kisa nou menm ki ayisyano, ayisyen e ameriken ki nan kongrè a, kisa nou kapab fè pou ke nou pèmèt ke moun yo ra nou souf? Well, te m fè w konnen se yon depite, m depite Florida. Depite Florida, ok, pa pwoblèm. So nou menm, DeSantis te mande pou nou vin sipòte, pou nou vin ede Donald Trump. So, lendi, nou pral Tallahassee. Lè n al Tallahassee, nou pral fè yon deba. Nou menm, nou pral bay opinyon pa nou. Poutèt mwen menm, ou moun, ou pitit imigran, ou moun ki sot Ayiti, bagay sa a m pa ka dakò avèk yo, poutèt m konnen kote m soti, m konnen kijan m rive kote m rive a, m konn mizè manman m pase pou nou ka la, pou nou ka nan peyi a. So, m pap ka dakò avèk konvèsasyon sa pou nou depite moun, pou nou pran moun nan lari, pran moun nenpòt kote yo ye, pou nou retounen moun nan kote moun nan prale. Ou bagay m ap di pèp la ki ap tande nou, sitou pèp ki isi a, ou vin nan peyi a pou ka vin ede tèt ou, pou ka vin ede fanmi w. Pa al nan ankenn bagay krim, pa al nan ankenn bagay dezòd, bagay bandi, ou move bagay ki ka ba w pwoblèm, ki ka ba w blokis, pou moun yo ka arete w, pou yo ka mennen w, pou yo ka retounen Ayiti avè w. Poutèt anpil nan moun yo ki la, sa yo pa jwenn Ayiti a, ki anba yo pa al mache pou yo Ayiti a. Gen moun ki la twòp tan, yo fin abitye avèk peyi a. M ta swete nou ka kenbe moun sa yo isi. Pou nou menm, sa nan ofis pa m nan ap fè, nou kòmanse ap rele avoka, nou pral fè reyinyon avèk pèp la, pou avoka yo ka eksplike yo, pou yo fè yo konnen ki dwa yo genyen, kisa yo fè, kisa yo bezwen fè, kijan yo ka ede tèt yo. So nou kòmanse ap travay sou sa deja, nou rele youn nan gwoup yo ki rele Catholic Charities, Katolik Legal. So nou gentan rele sa, nou gentan pale avèk pè yo pou yo ka ede nou, pou nou ka kontakte yo. Gen yon lòt ki rele FLIC, sa se yon bagay ki ede moun nan imigrasyon. Plis nou rele yon lòt gwoup ki rele Legal Aid. So nou kòmanse ap fè yo vin avè nou pou nou al nan legliz, pou nou al kote moun yo ye, lekòl, nenpòt kote nou konn kot frè nou, sè nou ayisyen ye, pou nou ka kòmanse ba yo enfòmasyon pou yo ka ede tèt yo. Alò, depite Wallace, si genyen de òganizasyon ki genyen de petisyon yo ta anvi fè pou voye bay administrasyon Donald Trump lan, èske sa pa ka chanje done yo? Bon, te m ba w bagay. Donald Trump te mande si w gen yon moun ki sot nan yon lòt peyi ki vin isi, si yo fè w pitit la, yo rele sa birthright citizen. Sa vle di ou fèt nan peyi a, ou sipoze ameriken. Li mande pou yo retounen avèk tout moun sa yo. Gen yon jij Seattle, Washington, ki gentan bay misye yon blokis, li di ou pa ka fè sa, poutèt sa pa nan konstitisyon isi. So, bagay sa yo pa ladan, an anglè yo rele sa constitution, li pa ladan, ou pa ka annik vin fè sa ou bezwen fè. So, anpil nan bagay misye a ap fè, se li pa, l ap bezwen kongrè, l ap bezwen moun ki nan senat la, pou yo ka bay misye, pou yo ka ba l pouvwa pou l ka fè sa l ap fè. Li siyen pou li, men sa pa vle di sa se yon lwa, li poko yon lwa. Men kòm prezidan li gen pouvwa, l ap fè efò li, sa l kapab avèk pouvwa l genyen an. Men pou mwen menm, gen anpil moun ki p ap dakò avèk sa. Menm jan depi premye fwa l vin avèk menm bagay la, gen avoka yo mennen nan jijman, poutèt pa konnen. Jan li vin premye fwa, li di tout moun yo, moun ki moun arab yo, li di li pral met yo tout deyò. Yo vini, yo bay misye yon blokis. So m panse menm bagay la pral pase, men se tan pou nou tann pou bagay yo ka al devan jij. Men youn nan bagay jounen jodi a ki yon ti jan ekstrèmman difisil, depite, se ke Donald Trump genyen kongrè a, li genyen non sèlman senatè, li gen depite a. Èske la, misye pa gen yon chan lib pou misye fè tout sa l vle? Èske gen moun ki pa kanpe anfas li nan kongrè a? Well, m kwè, m konn Democrat yo pral batay avèk sa, men m pa kwè tout Repibliken pral dakò. Te m ba w, te m di w sa ka pase kounye a Miami. Gen panyòl m konnen ki te vote pou misye. Yo kòmanse rele m, yo kòmanse ap plenyen. Yo gentan di, oh, nou pa t konn sa li ta fè sa poutèt sa l fè. Gen panyòl ki te vote pou li. Lè yo gade misye vin pran fanmi yo, kòmanse ap rele anmwey. Te gen yon Ayisyen ki te vote pou misye. Ou konn sa Ayisyen an di m? Li di m se yon gwo erè l fè, m pa konn poukisa ou pa t konprann mesye a di w sa w pa al fè. Mesye a te gen madanm ni ki t ap travay pou gouvènman, yo kite madanm nan travay lakay li. Yo rele sa an anglè virtual. So, Kounye a, yo di madanm nan ou pa ka travay lakay ou, vin nan ofis. Mesye a met nan men nan tèt li, li rele anmwey. Uni FM. So moun yo pa al wè ki fè desizyon sa, yo pa al wè ki rezilta sa bay. Poutèt ou fèk tande Gotchen. Se imigran sa yo, ou kwè peyi a pral mache? Ou kwè ekonomik la ap bon? Ekonomik la pral gen yon pwoblèm poutèt se moun sa yo ki ap fè ekonomik peyi a mache. Alò, se sa m ta pral di w, m ta pral mande w ke vag depòtasyon sa a ke administrasyon Donald Trump la ap fè a, èske pa pral gen yon bès nan ekonomi an? Èske gwo, gwo konpayi yo, gwo store yo, yon konpayi tankou Amazon, èske sa pa pral gen repèkisyon sou konpayi sa yo? M kwè pral gon pwoblèm nan sa. So toutalè, lè bilyonè yo, moun yo ki gen kòb la, moun ki gen gwo biznis yo, lè yo wè misye ap kofre biznis yo, yo pral kòmanse rele sou misye, yo pral mande misye sispann. Pou mwen menm, m wè se yon bagay tankou Gotchen fèk sot di, pou kounya nou nan chalè a. Men, m kwè apre kèlke mwa, bagay yo pral vin pi kal. Poutèt li te fè menm bagay la lè li te vin premye fwa. Li te vin avèk menm kalite pwogram li fè kounya. So, li vin avèl pou mwen menm, m kwè bagay yo pral kal, yo pa ap ret konsa pou twòp tan. M kwè nan yon 6 mwa, tankou Gotchen te di, m kwè bagay ap gen yon chanjman, men pandan bagay yo cho, cho, ou tande Gotchen, li di pran prekosyon, veye kote ou prale, ou pa ka annik mache ou al nenpòt kote. Apre sa, yon lòt bagay m ap di moun yo ki ap tande nou, sitou moun isi. Nou konn yon moun ki nan dezòd, ou fèk tande Gotchen, si moun nan nan felony, si moun nan li fè yon bann zak li pa sipoze fè isi a, ou menm pa al pre moun sa menm. Petèt ou ka, men si se yon zanmi w, moun ou konnen, ou konn sa l, ou konn nan ki bagay li annafè avè l, si nan afè bagay ki ka ba w pwoblèm, ou menm, nenpòt moun ki ap tande m, bay moun sa distans li. Alò, depite nou pral kite w ale, men m ap poze w dènye kesyon sa a. E Ayiti, se vre, paran w soti la, e ou konn kote w soti. Jodi a, Ayiti nan yon enpas ki ekstrèmman difisil. Kòman nou menm, depite Miami yo, nou wè sitiyasyon ann Ayiti? Èske nou mande gouvènè a, m pa konnen, oubyen gouvènman federal la pou kapab yon ti jan voye je gade Ayiti nan sitiyasyon difisil yo? Well, pou mwen menm, nou ka mande sa, men kounya, moun nou gen nou gouvènman, yo p ap dakò menm, yo p ap menm pale avèk, yo p ap menm gen yon konvèsasyon avèk sa avèk nou, yo p ap menm di nou, yo p ap menm kite nou, yo p ap menm tande nou si nou mande, an nou fè yon jan pou nou ka ede peyi a, nou wè ki jan nou ka chanje peyi a, men m pa wè sa kounya. Kounya, si nou ka ede moun yo isi a, l ap bon pou Ayiti, poutèt se moun yo ki isi a ki voye kòb, y al ede fanmi, tout, anpil ekonomi ou wè ki pase Ayiti, ki y ap ede moun ki ret lòt bò a, se moun isi, moun ki dyaspora yo, ki ap ede pèp la kounye a. So, m ta swete si nou ka fè tout sa nou kapab pou nou ka ede isi, pou nou ka jwenn sa nou kapab kote nou ye a, nan peyi kote m soti a, manman m, papa m, li ta bon pou nou pou kounye a. Alò, depite Wallace Aristide, ou se demokrat, se sa? M demokrat, yes, se yon demokrat mwen ye. Se sa. Alò, anvan w ale, ki dènye mesaj ou gen pou pèp ayisyen anvan w ale? Ah, yon sèl bagay m ta renmen ankouraje tout moun yo ki ap tande nou, madanm mwen, mwen menm, tout tan n ap lapriyè pou peyi Ayiti, nou ta renmen wè Ayiti cheri yon jou, nou menm nou gen espwa, gen yon jou l ap chanje, men pou l ka chanje m ap lapriyè pou nou ka jwenn yon lidè. Lè lidè a vini, li gen enterè peyi a nan kè l, nan lide l, nan panse l. Mèsi anpil depite. Se te yon plezi pou nou t avè w nan Boukante Lapawòl. Trè byen. E Perez? Wi, wi. Ou toujou la. Alò. Alò, e sa m te vle ajoute, nou konnen e depite Wallace Aristide, ou konnen e madanm misye la, misye fin fò nèt nan kreyòl la, mwen a madanm misye la, nou fè misye fò nèt nan kreyòl la, ki fè w wè misye ba w tout bèl kreyòl sa yo, men ou ka gen kèk ti mo ou konprann ki gen dwa e pa fin twò bagay, men e se jisteman jan l eksplike w lan, pa bliye Perez, genyen Marco Rubio, Marco Rubio se senatè state Florida. Fò n di nan Florida, o nivo Tallahassee gen 120 depite. Gen 120 depite e genyen 86 depite repibliken, 34 depite demokrat. Donk 33 depite demokrat. Se sa, ok, se 87 repibliken kòm depite, 33 depite demokrat. Donk sa vle di repibliken yo gen yon majorite ekrazant absoli total o nivo Tallahassee. Ebyen, Marco Rubio ki te senatè nan Florida, jodi a se li menm ki sekretè deta ameriken an. Misye te klè lè yo t ap enstale l resamman. Misye di ke Administrasyon Trump lan p ap voye twoup amerikèn ann Ayiti, men y ap sipòte efò misyon miltinasyonal la ann Ayiti. Donk, misye te klè sou sa. Se sa k fè Wallace Aristide wè l mansyone, l di ke fò nou gade kòman n ka jere Ayisyen ki la yo dabò pou yo kapab rete la pou yo ede fanmi yo ann Ayiti. Pa rapò avèk administrasyon amerikèn nan, li pa kwè ke politik lan pral chanje, sinon se Ayisyen yo pou ki pran responsablite yo, lidèchip yo pou yo chanje peyi yo. E se youn nan chans ke n kapab gen avèk administrasyon Trump lan. Pandan Trump montre ke l se yon nasyonalis, li se yon souverènis, sa vle di li vin defann pwoblèm peyi l. Se sa fè l di w Make America Great Again, se bagay ameriken l vin rezoud. Ebyen nou menm nou ka tou pwofite rezoud pwoblèm pa nou tou. Donk si gen lidèchip politik nesesè ankò sifizan anndan peyi an. Men, youn nan bagay kesyon m t ap poze w, Gotchen Bernard, yon depite pa egzanp, yon depite Miami, li pa nan kongrè a, èske l gen ase fòs pou ke gen de lwa ke yo fè? Lwa a ka rete pou Miami, men pa pou kongrè a. Absoliman, paske chak state yo, yo gen parleman, paske se konsa l ye, chak state yo, yo gen parleman pa yo, e sa fè Florida, n ap raple Florida e li menm li genyen parleman pa l, e genyen de reprezantan ki soti nan Florida ki nan kongrè a. Pa egzanp, si w pran Frederica Wilson nan distri 20, donk li menm li nan distri 24, li menm se nan kongrè a. Si w pran Sheila Cherfilus McCormick ki nan distri 20, li menm li nan kongrè a. Ou konprann? Sa vle di ke genyen posiblite pou yo pote dosye Ayiti yo o nivo kongrè a, o nivo Kapitòl, epi yo menm yo ka enfliyanse yon pakèt bagay ki pozitif, paske se de palemantè, se de ofisyèl ameriken yo ye, donk yo genyen anpil posiblite, se sa fè yo an konsètasyon pandan tout semèn nan, eli sa yo, yo chita y ap diskite antre yo menm. Fò n raple o nivo Florida nou gen 3 depite ayisyen ameriken ki nan kongrè a, se Dotty Joseph ki nan distri 108, Wallace Aristide distri 107, epi nou genyen Marie Woodson, donk ki nan Broward. Se 3 depite ayisyen ameriken sa yo ke nou genyen o nivo Tallahassee nan state Florida a. Alò, jodi a, jan sitiyasyon an ye, se tout moun ki ap rele Bondye, ap met jenou atè, pou kapab ede nou, pou pa voye Ayisyen yo tounen. Men, jodi an kounye a la, èske jan pwoblèm nan ye a, nou pa ka pale de pwoblèm Ayiti, kounye a tout moun ap, son sèl bagay moun ap pale, se kesyon imigrasyon. E la pral pwofite tou, gen anpil moun ki fè imigrasyon, fòk yo pa fè moun yo abi tou, paske nou pa menm konnen ke Ayisyen yo toujou ap pwofite de moun yo. E m konnen gen anpil moun ki fè imigrasyon Miami, la, si ou pa yon nèg ki gen ase entelijans, yo pral bwè w. Non, se sa l ye, paske tout patou kote n pase, Ayisyen toujou ap eseye bon sou Ayisyen. Ou jwenn des Ayisyen de bon kè, trè pwofesyonèl ki kapab ede w, men ou toujou jwenn Ayisyen k ap eseye bon sou Ayisyen k pa konnen pou l fè yon kòb. Li gentan wè se yon opòtinite pou l fè yon kòb la sou yon moun ki pa konnen. Se sa fè nou di moun yo rete tèt frèt e fè apèl avèk de pwofesyonèl nan kesyon imigrasyon ki kapab ede nou. E si nou pa ka jwenn Ayisyen, nou wè nou pa fè yo konfyans, al jwenn yon avoka imigrasyon jwif, konprann, ki kapab ede w. Paske li pa nesesè ou oblije al jwenn yon Ayisyen. Si w pa gen konfyans, ou ka al jwenn yon etranje, yon avoka jwif ki kapab ede w. Men si w jwenn yon Ayisyen, l ap pi bon, se Ayisyen sa a de bòn volonte. Donk fò yo pran anpil prekosyon, paske sa Trump ap fè a, li trè serye. W ap wè ke li menm manyen de bagay ki nan konstitisyon an, l pran de dekrè sou yo, sou ki l pa menm gen dwa. Dekrè pou l di de moun ki ilegal, ki nan sitiyasyon iregilye pa ka fè yon timoun isi pou l ameriken an, sa se yon bagay ki nan katòzyèm amandman konstitisyon an, ki pa ka manyen. Dekrè ke li pran pou l di moun ka antre kay moun pou kapab arete moun, fò gen yon manda de pèkizisyon. Tout sa yo se de bagay. E w ap wè an menm tan tou, gen yon lòt bagay, w ap wè gen yon depite repibliken ki gentan depoze yon pwojè o nivo Kongrè a pou mande pou Trump fè yon twazyèm manda. Donk sa vle di ke kèlke pa, se de bagay ke misye ap fè la e san li pa gen pyès respè pou konstitisyon l vote pou l respekte an, ou wè l ap avanse ladan l. Donk sa vle di fòk nou pran de prekosyon e Ayisyen ki pral fè dokiman pou moun ka pwoteje yo, fòk yo jwenn a de pwofesyonèl nan imigrasyon, donk ki kapab ede yo, fò pa jwenn raketè dasomann k ap kase pòch yo, k ap pwofite moman an. Mwen menm mwen rete ouvè, se sa fè si yon moun bezwen sèvis sa yo, ou ka rele Gotchen Bernard, ou ka kontakte m nan 786 458 66 04. M ap repran, 786 458 66 04. Non sèlman m ka ede w, men si m pa gen konpetans pou sèvis ou vle an, m ap refere w bay de moun ki onèt sou responsablite m, ke m konnen k ap ka ede w avèk anpil amou, avèk anpil, anpil pwofesyonalism. Rochette Bernard, m pa konn, m pa gen mo non pou m di w mèsi aswè a dèske w te reponn kesyon nou e si gen yon dènye mo, sa l t ap ye pou Ayisyen yo ki vrèman panike, e kisa w ka di yo anvan w kite, anvan w kite nou? Bon, dènye mo an, se jan m sot di an, e depite Wallace Aristide sot raple, ou menm ki gen zanmi, Isi Etazini se yon veritab melting pot dan le sans ke ou wè moun ou pa konn moun. Ayiti, m ka wè Perès la, Perès wè m, Perès, epi Perès ankete sou mwen. Li jwenn de twa moun ki konnen m, ki pale l de mwen. Isi ou ka rankontre yon moun la Etazini, ou pa gen pèsòn moun de referans, ou ka mande kiyès moun sa a ye. Donk pran anpil prekosyon, pa moute machin moun. Paske ou pa konnen ki stati moun nan, ki background li, ki report ke lapolis gen sou li. Si w pa bezwen deyò a, pa bezwen sòti, ke ou gen TPS, ke ou gen yon stati ki nòmal, ke ou pa genyen l pou evite. Pa egzanp, evite tou pou kondwi, w ap bwè kleren, ou gen pou tè ouvri nan machin ou. Donk kite vag emosyon sa a pase. Pase pi devan bagay yo pral kalme, epi kontinye jisteman ede fanmi nou an Ayiti, epi an nou gade tou, pandan nou la, nou menm ki isi, nou menm ki an Ayiti, paske la nasyon ayisyèn e lansanm dè Ayisyen. Eben, mèsi anpil Gotchen Bernard. An Ayiti, aletranje, an nou gade, a la pwochèn. Mèsi anpil Gotchen. Alò, mèsi, se te Gotchen Bernard an Florid ke nou te vrèman rele pou nou te kapab genyen sètèn enfòmasyon sou kesyon depòtasyon ke Donald Trump, administrasyon Donald Trump la li menm ap fè. E ou menm ki Ozetazini kounye a la, e m konnen ke bagay lan ti jan difisil pou ou, m konnen ke e kò w ap sote, gen de moun ki gen 4, 5 moun lakay yo ki soti an Ayiti. E kounye a la moun sa yo vrèman gwo panik ke moun yo gentan fon jan yo vini, men epi bon sitiyasyon an vrèman rive nan jan li ye la. Vle di ke sa pral twouve ke gon ekip bal ki ap fèt nan moman sa Ozetazini ki pap gen moun nan yo. Genyen anpil legliz tou sèvis gen dwa ap fè pa gen moun nan yo. Genyen anpil store ou ka remake anpil. Eskize anpil moun pa nan yo paske moun sa yo, yo vrèman pè sitiyasyon sa a ki genyen kounye a Ozetazini. Mwen menm, anfen, m ka di ke jodi an, a chak fwa n tande bagay sa yo, yo gon ti jan revòlte konsyans nou. E m pral di w poukisa. Lè w revòlte konsyans nou, paske moun sa yo ki rive nan dimansyon sa a, yo rive Ozetazini, se paske peyi yo pa ofri yo opòtinite pou yo rete lakay yo. E a chak fwa m tande bagay sa yo, yo gon ti jan fè m mal, paske se pa sa ke n te swete. Ou konprann? Nou te vle, nou te vle pa egzanp genyen sekirite nan peyi nou, gen travay nan peyi nou, nou ka rete nan peyi nou, nou kapab envesti, nou kapab chache lavi nan peyi nou, paske gen yon pakèt bagay ke nou ka fè nan peyi nou. Lè nou pa gen posiblite pou nou fè yo, li vin yon ti jan deranje nou pou n al chache lavi lòt kote epi pou y ap imilye nou konsa. Vle di ke jodi an, moun ki la nan peyi an, ki ap pran imilyasyon sa yo, hey! Di m sa w vle. Y ap gade bagay la vrèman mal de peyi a.